E m pa pè kanpe la m te di wi, mwen te gen yon videyo, yon mechan. Sa, mwen menm, videyo sa m pa konn kijan videyo a te fè nan lari. Premyèman, mwen sispèk yon ti fanm mwen. Bonjou, bonswa a tout fanatik mwen yo, tou depan de lè wap gade videyo sa. Epi ou menm tou ki nouvo sou chanèl la, nap swete w byenveni sou chanèl la. E ou menm ki ta gen chans gade videyo nou yo deja ki potko ban nou ti like yo, nap mande w pa ezite pase fè sa kounya, se yonn nan fason ou ka ede nou avanse pi devan epi ki kap pwouve nou ke santiman lanmou ke ou genyen pou travay nap fè a. Mezanmi se jan nou deja wèl nan tit videyo a nou vin anonse w ke nou pral pale w de gran gran atis sa nou tout konnen Shassy. Shassy se yon gran atis nou tout konn sa deja epi li menm li sibi egzakteman menm evènman Widiana sibi ap sibi nan moman an la. Nou tout konnen ke Widiana se yonn nan moun ki te fè anpil tole nan moman an la e anpil dlo tou te sot nan je Widiana akoz de sak te pase a ebyen menm bagay la tou pase Shassy men Shassy li menm li kenbe li pran tout fòs kouraj li kote li vin eksplike epi li vin di li vin bay kòman bagay yo ye epi li tou fè yon apèl avèk Widiana pou eksplike Widiana ki pa ki mwayen pa ki fason ke videyo ak tout foto Widiana yo te rive pran lari a. Epi li tou voye yon gwo gwo mesaj pou tout fanm non pa sèlman Widiana se pou tout medam yo ki gen nan relasyon yo, li tou voye yon gwo kout, yon gwo mesaj pou nou pou avèti nou ki fason, ki mwayen ke nou gen pou n pwoteje relasyon nou pou n ka evite bagay sa yo kontinye fèt. Li lonje dwèt sou yon pwòp zanmi l e li sispèk ki te mete videyo deyò. M ap envite nou koute atis la k ap eksplike kòman sa te pase. E anvan mwen pote videyo pou nou, n ap pran yon ti poz pou m montre kòman pou ka abòne avèk chanèl la epi n ap retounen nan yon ti tan. Nou retounen apre poz la n ap di w mèsi ou menm ki gentan abòne ki kite like yo pou nou deja epi ou menm ki potko fè sa n ap di w pa ezite pase ban nou like yo sou videyo yo nou pral fè w tande atis la Shassy ki t ap eksplike kòman pati entim ni te rive pran lari E li tou voye yon mesaj tou pou Widiana pou di l kouraj li swete li siksè paske li wè kòman bagay sa te vrèman vrèman boulvèse entènèt la epi li tou li tou voye yon mesaj pou moun ki t ap di Widiana ap plede fè je l chèch kriye e fon pakèt patata kòmsi Widiana pat konn lè li tap fè ni videyo ni foto yo. Li tou di nou ke pa gen yonn nan nou ke ensidan konsa paka rive l. Li tou eksplike men kòman videyo Widiana yo te pran lari, men kòman tout foto yo te resi pran lari e li menm eksplike tou ki pwopozisyon ki genyen pou ou menm sa poko rive e oubyen ou menm sa te rive ki pat jwenn chans pran lari kòman pou nou ka evite sa pou sa sispann nou pral fè w tande atis la li menm ki tap eksplike w kòman evenman sa te pase. Tan telefòn te fèk alamòd pa t bagay paske m t ap distrè tèt mwen, m t ap pran feeling ansanm avèk tèt mwen, m t ap bay pwòp tèt pa m plezi, ke yo pa t wè m ansanm avèk fi, yo pa t wè m ansanm avèk gason, yo pa t wè m ansanm avèk pèsòn, se mwen menm ki t ap bay tèt mwen plezi, yon bagay ke tout moun konn fè. Pa gen fanm la ki ka di m li monte anba live lan la li pa konn bay tèt li plezi. Bagay sa pa genyen l. Sitou kounye a la tout bagay yo chanje. Pa gen fanm, pa gen pou m pè sa. E m pap pè tou non pli pou m di wi nou te wè m nan videyo kote m t ap bay tèt mwen plezi, kote m t ap enjoy tèt mwen. Ok? M pa gen pou m pè. Share live lan, m pral ba nou egzanp sou mwen. M ap pran egzanp lan sou mwen avan, apre sa m pral kòmanse ba nou bagay mwen konnen, ke m konnen menm se fanm ansanm avèk, se fanm k ap mete videyo fanm parèy yo deyò, se yo k ap pibliye yo, se yo k ap bagay, se yo k ap de, se yo k ap fè tout bagay. E fòk nou fè trè atansyon. Nou fè trè atansyon avèk moun n ap bay fè apèl sou telefòn nou. Ok, sa son, sa se youn nan konsèy. M tèlman gen bagay pou m pale, m poko konn kote pou m manyen l. Paske live lan poko rive 1000. Ok? Sa se sa m konnen. Tande wi. Fòk nou fè trè atansyon. Ansanm avèk moun n ap bay fè apèl sou telefòn, sou telefòn nou. Kounye a, pa gen moun ki ka pran pretèks, o wi, se BBM nou te genyen, si m te pèdi, si m te de, si m te dat, paske tout telefòn yo la gen kod, e kounye a, se avèk vizaj ou, anprent ou, ou ka ouvè prèske tout telefòn ki resan yo. Ok? Ou wè lè w bay yon moun yon apèl sou telefòn ou, imedyatman moun nan pran telefòn nan, li fè yon vire. Ou wè lè l vire, moun nan gentan antre 50 000 kote nan telefòn ou. Lè l antre nan telefòn nan, li kòmanse antre nan videyo, li antre nan foto rapidman. Sa se yon bagay ki ke rapid yon moun ka fè. Paske li pi rapid ke w t ap fè yon, ke w t ap, sa pi, antre nan telefòn moun, antre nan foto, antre nan videyo, li pi rapid ke w t ap fè, konpoze yon nimewo pou fè yon apèl. An. Lè w bay yon moun fè yon apèl sou telefòn ou, moun nan gentan bliye si se yon apèl li ta pral fè sou telefòn nan. Li gen dwa mennaj ou, li gen dwa yon zanmi w, li gen dwa nenpòt ki moun. Ok? Lè moun nan antre nan telefòn ou, li gentan bliye si se yon apèl li pral fè, li pran telefòn nan, li antre nan foto an. Lè l antre nan foto an, li gentan wè de bagay ki enterese l. Li gentan fè rapid vit li voye l bay tèt li sou WhatsApp li delete li. Delete tout bagay paske ou konnen ou ka voye nenpòt bagay, sa pa gen manti nan sa. Ou ka voye nenpòt bagay ou delete li, moun nan pap menm wè si w te share yon bagay bay tèl moun. Ok? Pa gen manti nan sa, e pa gen jan WhatsApp whatever, e pa gen jan oken konpayi ka fè pou anpeche sa. Ok? Ridji ba yo. M a pral ba nou wi. Lè moun nan antre nan videyo sou telefòn ou, pa bliye non, ou menm ou panse moun nan pran telefòn nan l ap pale. Moun nan gentan antre nan videyo an, li voye nenpòt ki videyo bay tèt li, paske li pa menm bezwen gade l non, depi l wè videyo a kòmsi gon bagay ki sanble yon bagay dwòl, li gentan voye l bay tèt li, l a fin gade l nan telefòn li li menm. Paske, tan l ap pran pou l gade l nan telefòn ou, ou ka gentan bare l, but li gentan voye l bay tèt li. Ok? M pral di nou. Paske gon radotè, gon bann ransè, paske nou menm Ayisyen nou konnen se konsa nou ye. Depi yon moun fè yon mizik ansanm avèk yon moun, se nèg li li ye. Depi yon moun fè yon videyo ansanm avèk yon moun, se nèg li li ye. Depi yon moun fè yon foto, pa yon moun. Depi yon fanm, nou tèlman denigre fanm parèy nou, e m konn wè de fanm menm k ap di jan de bagay sa yo. Sa fè konbyen ane m te fè yon videyo, yon mizik ansanm avèk Izolan, Izolan tou rete kòm nèg mwen. Nou banm Izolan kòm nèg mwen. Pandan ke nou te konn madan Izolan, nou konnen madan Izolan pa Izolan ankò, nou konnen kiyès ki next madan Izolan whatever oubyen next mennaj Izolan, nou tou banm Izolan pou nèg mwen. Ki m pa gen pwoblèm avèk sa paske m konnen son bann se konsa nou ye. Laplipa nan nou son bann djòl bekan nou ye, djòl dewozon kon di mizik lan di, se konsa nou ye. Mwen aksepte l nan men nou. Nou tande? Share live lan, pase sou chasistore.com 954 709, WhatsApp kounye a, 954 709 35 26, 954 952 83 71 se nimewo pou nou WhatsApp. Ok? Pou pwodui yo alò. Pwodui pou cheve, peruk, bèl bagay. Yes. Nou chwazi Izolan kòm nèg mwen depi dèzane. Kote nou konnen m. Menm bon nèg pa m nou pa konnen. Nou just pran Izolan pou nèg mwen. Nou fè konprann ke videyo se te pou Izolan l te pandan se tan nou konnen avèk pwòp je pa nou. Ou wè, e poutèt sa peyi a modi konsa paske nou fè twòp akizasyon sou moun. Nou bay twòp manti sou moun e pandan se tan lè n ap bay manti a nou kwè nan pwòp manti n ap bay tèt nou an. Si yon moun kwè nan pwòp manti l ap bay tèt li, kòman pou pa fè yon lòt moun kwè? Yon lòt egare kwè? Lè yo fè rimè a, yo pa ka fè diferans ant rimè ansanm avèk yon bagay ki verite. Paske yon moun gen dwa di yon tenten depi se yon tenten. Si w di yon bon bagay, ou gen dwa pase mizè w redi w redi w redi, li p ap janm rive sou yo non. Men depi se yon tenten yon moun di sou yon moun, sitou sou yon fanm, yo just pran bagay la epi yo mete l otomatik nan tèt yo, yo kwè. Paske nou ka sezi. Wè, gen de kote m al jwe. Moun yo rele m Madan Izolan kareman. Madan Izolan! Madan Izolan! Li pa, moun nan pa bezwen konnen si l wè ansanm avèk moun non. Paske nan tèt pa yo, depi yo wè w ap fè yon ak, w ap ak, bagay ki rele ak la, yo pa konn sa yo menm. Paske bagay sa yo, kòmsi yo pa gen televizyon, yo pa gen radyo, yo pa konnen. Yo pa konn bagay konsa. M fè yon videyo ansanm avèk Rigolo. Madan Rigolo! Rigolo sesi, Rigolo sela! Shassy se madan Rigolo! Yo just ap pale tenten pandan se tan yo pran tenten an, yo bay tenten an yon tèl enpòtans. Ok? M pral ba nou wi. M pral ba nou. Mwen menm, mwen pap janm pè di, mwen te gon videyo, mwen menm sèlman ki te nan videyo m sou kabann mwen. E m toujou di l, nou pa t wè m ansanm avèk pèsòn moun. E m pa pè kanpe la m te di wi, mwen te gon videyo, yon mechan. Sa, mwen menm, videyo sa m pa konn kijan videyo a te fè nan lari. Premyèman, mwen sispèk yon ti fanm mwen te bay fè yon apèl sou telefòn mwen. Paske, mwen wè lè l pran telefòn nan, li mande m fè apèl la sou telefòn nan, lè l pran telefòn nan, lè l vini, li sispèk, kankou yon chen k pete legliz. Yon ti fanm, m p ap site non l, ki te mande m fè yon apèl sou telefòn nan, lè l tounen bak, li sezi. Vizaj li sanble yon moun ki sezi. E m sispèk se ti fanm sa ki te voye videyo sa bay tèt li, epi li kòmanse pibliye videyo a, tout moun ap pibliye, tout moun ap pibliye, paske tout moun te konnen se yon atis mwen ye, yo ta renmen wè m, yo ta renmen wè kò m, yo ta renmen bagay, ki pa pwoblèm, ok? Yon lòt bagay ankò, malgre nou toujou, nou pa janm bliye sa, paske si se yon bon bagay mwen te fè, nou pa t ap janm sonje, paske nou menm Ayisyen se konsa nou ye, se tenten moun fè nou toujou sonje, se sa nou toujou met nan tèt nou, pou nou entimide moun, pou nou fè moun pè, mwen m pa konn pè moun. Ok Chassistore.com se la pou nou achte pwodwi yo keep sharing the live guys. Nou toujou kenbe bagay la yon bagay ki gen plis ke 10 ans oubyen 9 ans m pa konn konbyen tan l genyen an depi lè m te fèk ap soti nou toujou kenbe bagay la la pou nou entimide m pou nou pou nou genlè konprann nou ka fè m pè pandan se tan se pa nou k peye bil mwen se pa nou ki ban m bwè se pa nou ki ban m se pa nèg nou nou te wè m ok. Se pa a nèg nou nou te wè m, nou te wè m pou kont mwen. Ok? Nou pa ta wè m a fanm nou, se pa ak fanm nou nou te wè m, nou panse nou ka entimide m poutèt tèt mwen, m ap bay plezi. Ayayay, fòk nou ta pase sou zantray mwen pou nou ta fè m pè pase mwen m pa konn pè moun. E m deja di nou sa m vin la pou m batay. M ap tann kòmantè yo. Pandansetan, on seri de fanm parèy mwen ap di, oh wi, tifi sa sesi, tifi sa sela, n ap kouche avèk mari moun. Nèg pa menm nèg nou menm. Wè mwen menm depi m wè mari moun mwen tou kouri paske m tèlman pè nèg moun, depi m tande on nèg gen fanm li, paske mwen menm nan relasyon m se mwen k toujou, se mwen k pou number one, se konsa m ye. Depi m pa ka number one, oubyen m la oubyen m pa la. Ok? Nou pa t wè m avèk nonm nou, nou chita la n ap pede anmerde m. Pandansetan nou konnen trè byen ke sa n ap di an se pa sa. Ok? M pral ba nou, pandan n ap joure m, n ap des, n ap dat, nou genlè panse nou ka fè m egare, nou ka fè m pè. Mwen m pa konn pè moun. Mwen te gen bon zanmi m, mwen te fè konfyans anpil, mwen te konsa ansanm avèk li. Mwen te panse se zanmi m e m te konn fè anpil pou li ke m pa bezwen repete. Ok? Paske mwen m pa yon repwochan, lè m fè yon bagay k ap vin repwoche moun m pa stil mwen. Menm si se malonèt ki mennen repwòch wi, mwen pa konsa mwen, mwen just chwazi pa konsa. Ok? M te gen bon zanmi m, mwen te panse se te zanmi m li te ye, mwen wè videyo l, bagay ki pi mal pase sa m te fè a. Ok? Mwen wè ki sou djak. Nou gentan konnen, moun ki gen lespri nou konn sa k djak la. Sa se bon zanmi m. Pandan m wè l la ki stil zanmi m. Ou tande? E pa kounye a non, li pa zanmi m ankò alò. Ki nòmal. Mwen wè tifi an sou djak, sou nèg mwen. Ok? N ap tande m? Mwen wè foto. E m wè dè videyo. Mwen wè l videyo l pou kont li avèk tout tèt li. Mwen wè tout tèt li pandan se tan tèt nèg pa m nan pa menm parèt. Se tèt pa l, se tout kò l ki parèt. Ok? Ou panse m t ap aji menm jan ansanm avèk nou, m ta pral pran videyo sa al lage nan lari? Ou panse m ta pral pataje videyo sa? Mwen chwazi, malgre pa m, paske gen de nou menm, gen anpil nan nou la. Gen anpil nan nou la m konnen ki t ap di, oh mwen menm sa te rive m m ap fè moun sa tou. Ok? Paske moun pa rann mal pou mal. S on moun ki te fè m mal lan, m sur et certain moun nan gentan peye pou mal li te fè m nan. Ok? M pa gen pou m ap rann moun mal paske yon bagay te rive m mal, epi pou m pran menm bagay la pou m fè yon moun li, paske si bagay la pa fè m byen, li p ap janm fè moun nan byen. Malgre se pa t nan menm bagay lan ke pa m nan te sòti. Pandan se tan, mwen menm a epòk sa, jalouzi m te monte m, paske se yon trayizon, mwen te wè l tankou yon moun ki trayi m, ki vyole konfyans mwen, ki tout bagay sa yo mwen te ka just chwazi emosyon m monte mwen pibliye l tout kote. Gen nenpòt vye gwoup ou ka lage l, m pa t bezwen lage l sou paj mwen bagay, m pa t menm te bezwen montre ke se mwen ki te fè l. Men, gen nenpòt vye gwoup ou ka lage yon videyo, ou ka lage yon bagay epi nenpòt moun gen dwa gentan pibliye l. Epi moun nan tou vin atis, premye sa k vin nan tèt mwen. Lè m fè l la, èske se sa k ap fè fanm nan kite nèg la? Non. Dezyèmman, lè m fè l la, èske se pa yon mechanste l ye? Paske, gon bagay deyò a ki rele kama. Ou wè bagay sa? M ap di nou sa, timoun. Lè l ap tounen nan dèyè w, li gen dwa tounen nan nenpòt sans. Gen moun ki panse, lè yo fè yon moun mal, Se menm mal la kap rive yo, ou ka sezi wè, ou te gon ti videyo ou bay pwòp mennaj ou, ou tap voyel se pat menm bay nèg moun ou tap voyel, enben videyo sa vin tonbe nan lari se menm bagay la ou te fè moun nan ki vire tounen kont ou nan yon lòt sans. Ou gen dwa wè, ti pitit ou, tou piti, bagay sa yo ki pa menm konnen kal tonbe sou moun kap fè bagay la, li pa menm konn sa lap fè a, pandan lap fè videyo a konsa videyo a vin tonbe nan lari e wap peye sa w te fè a te pran 20 tan, 10 an, 30 an, konbyen tan paske m ta sezi wè yon fanm parèy yon moun ke nou konnen nou konn fè menm bagay la tou. Lè nou wè yon videyo yon moun, yon bout bouboun yon moun deyò, nou chita nap salanbe moun nan anba betiz. Eske nou serye mèdam? Paske mwen menm se pou nou m vini aswè a, paske toutan nap vin lage chay sou mesye yo nou konnen se manti. Manti! Nèg yo pa gen anyen pou wè nan videyo kap pibliye sou rezo a. Kèk nèg, kèk ti banben, kèk ti radòt gen dwa fèl. Men nèg ki rele nèg la, l pap janm pran yon videyo yon fanm, se ou menm fanm kap fè jalouzi, kal sou telefòn nèg la, pandansetan ou konn fèl, ou konn voyel bay nèg, fanm, nèg moun tou wi. Ou pran pòz jalouzi w montre w se ou menm ki te jalou pase tout moun. Ou pran videyo moun nan ou lage l nan lari. Ok se nou menm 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 fanm kap fè travay la. Nou tèlman mechan nou menm fanm. Lè w wè yon videyo yon bouboun yon fanm oubyen yon foto tonbe se nou menm menm ki vini kap bat bravo, kap fè pwopagann. Paske ou wè yon nèg, map eksplike nou. Ou wè yon nèg imedyatman lèl wè yon foto, yon videyo, kisa k nan tèt li? Se save li poul, poul, kòman yo di sa? M pa konnen, bay tèt li plezi. M pa vle, fè Dieu seul me voit. M pa vle repete mo a. Fè Dieu seul me voit, se sak nan tèt nèg la. Ou menm fanm ou konn sak nan tèt ou? Woy, se zen an, banm voye l bay entèl, woy, men entèl, woy, yo, pandansetan ou menm ou plen videyo sa yo nan men moun. Ou plen foto sa yo tou nan men moun. Ou pa konn kilè. Gen moun ki panse, banm di nou yon bagay, lè nou gon nèg nan men nou, nou genlè panse, tande wi, nou genlè panse, lè nou gon nèg nan men nou, son nèg etènèl nou genyen, nou pa gen pou nou kite a nèg sa ditou. E nèg sa pa gen pou kite nou ditou. Wè ou gen dwa gon nèg nan men w, ou panse nèg sa se nèg wap fè vi w, se nèg ou tonbe pran tout afè w, griyen men lajè w, tonbe voye foto nèg la gen tout bagay entim ou, tout vi prive w nan men nèg lan. Ou tande? Plop! On bagay vin pase nèg sa kite w. Ou konnen sak pral pase w? Se yon lòt fanm ki vin nan lavi nèg sa ki monte sou telefòn nèg sa ki kòmanse mete bagay ou deyò wi. Ki kòmanse pibliye afè w wi, ki kòmanse rann ou pèseki, ki kòmanse sèvi w pèsekisyon wi. Nou panse se lè nou wè yon videyo yon moun, tankou ti dam nan podyab videyo l te tonb, m pa konnen si se foto paske mwen m pa wè bagay sa yo pa enterese m. Foto oubyen videyo l te nan lari an, epi kòman Widiana yon bagay konsa, m pa sonje non l. Videyo l nan lari an l ap kriye a, lè nou wè moun nan ap kriye ah! Eh! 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 E bouzen an, sa l gen lap kriye rizèz la, li pat konnen pou l pat mete tèt li, li pat konnen pou l, èske moun nan te konnen? Lè moun nan te nan relasyon ansanm avèk moun nan, èske l konnen li tap kite ansanm avèk moun nan? E nenpòt ki moman ou nan relasyon avèk moun, ou gen dwa ap dòmi moun nan pran foto ou pa konnen. Ou gen dwa ap fè nenpòt ki bagay moun nan pran foto ou pa konnen. Epi plop! Ou vin kite ansanm avèk moun sa a. Paske moun sa lè w avè l, li gen dwa nan telefòn ou, li gen dwa sou ou, li gen yon seri de dwa. Sa vle di bagay sa nenpòt ki moun li ka rive. Se lè yon lòt fanm vin antre nan vi l, epi lòt fanm nan kòmanse ap antre nan bagay prive l, epi w wè menm fanm sa kòmanse ap pibliye videyo lòt tout lòt fanm ke nèg la te genyen sou telefòn li wi. Sa vle di fòk nou fè trè atansyon, paske bagay sa, tankou m ta ka di, se yon bagay nenpòt moun, li ka rive nenpòt moun. Sa vle di nou pa ka pran plezi nan bagay sa epi nou chita n ap fè pwopagann ansanm avèk bagay la, nou panse nou pran menm bagay la ankò pou fè sèvi, pou fè moun pè, pou entimide moun. Pou entimide moun. Pandansetan si y al nan telefòn ou, si y al nan telefòn nèg ou, si y al nan, si yon bagay pase, si yon bagay, a nenpòt ki moman, menm bagay la ka rive w tou. Kisa w pral fè? Kisa w pral di? An? Ou menm k ap mande, k ap kreye gwoup, k ap pibliye foto, k ap pibliye sesi, k ap enjoy, k ap pran plezi, k ap salanbe moun, pandansetan se menm bagay la. Mwen menm ou konn ki pwoblèm mwen gen ansanm avèk nou, nou menm Ayisyen? Se ipokrizi an wi k ap kale m. Se ipokrit nou ipokrit twòp. Nou twò ipokrit. Pandan n ap fè menm bagay la, n ap lapide yon lòt pou menm bagay la. Èske w pa janm fè sa? Moun ki pa, moun ki pa peche a, just kanpe, voye premye wòch lan. Nou pa t konprann lè Bondye, lè Jezi te di konsa, moun ki pa, moun, moun ki santi l pa peche a, just voye premye wòch la. Nou pa t janm te konprann? Pou jous kounye nou poko konprann? Toujou? Kot sa nou pa ka konprann la, gen moun ki panse l oblije. Gen seri de moun m tande k di y al lekòl, yo fè de sesi, yo fè inivèsite, yo fè tout bagay, yo fè tout klas yo, yo sti moun nan stil sòt, li stil iletre, li stil gen yon bann, li stil gen nyans, li stil pa konprann yon seri de bagay. Paske gen moun ki panse, poutèt sa gen yon seri de moun nou trete de sòt k ap pase, k ap sote yon seri de mach ki kite nou atè a wi. Epi lè sa, sa nou fè? Nou vin rayi moun sa, nou rayi moun nan, nou di o wi, o fanm sòt sa, kòman l fè rive la, o fanm sòt sa, pandansetan ou menm ou kite, ou menm ki pase tout klas, ki fè tout klas yo, ou kite tout sa w ap fè, w chita w ap veye afè moun, w ap veye pou fè moun mal, w ap veye pou fè yon seri de bagay, pandansetan moun nan li menm menm nan l ap monte. L ap monte, l ap monte, l ap kite w atè a kounye a la w vin di, oh wi, kòman fè yo bay moun tèl plas, mwen menm yo kite m. Èske se moun ki te di w chita nan fè zen, veye zen, chita nan fè tripotay, chita nan fouye bouch ou nan sa, chita nan pran plezi, yon foto bouboun videyo tonbe deyò e gason k pou ta pran plezi ladan l, ou menm fanm sa w pèdi ladan l jiskaske w rive w ap pibliye, ki feeling ou pran nan gade bouboun yon fi? Kisa sa, si sa sa fè pou ou? Eksplike m sa sa fè pou ou? Kot sa gade w? Ou chita la w ap fouye tèt ou, ki entansyon w nan bouboun fi a? Ou pa gen bouboun tou, ou pa konn kòman bouboun fèt? Se yon egare w ye? Eksplike m ki feeling ou pran nan save yon videyo yon bouboun yon fanm sou telefòn ou? Ou menm fanm. Ki plezi w pran nan sa? M ka konprann yon gason save yon foto yon bouboun sou telefòn li. Ou menm fanm, ki entansyon w? Ki sa k nan tèt ou? E w ap voye l bay lòt moun. Poukisa?